Kman nou ye? Se Alès. M divan konnen, depi m pale ake nou, n ap divan tande wen. Nou gen twoup frechè lakay ki nan Gonayiv. Yo gon nouvo chanèl. M ap di nou, pase al abòne ake li si nou pa mechan. Alò jèn yo, y ap fè on pakèt efò, malgre pa gen posiblite. Men a zong yo, yo fè mwayen pou yo ba nou ti plezi andidan lakay nou. Nou menm nou genyen kòm angajman pou nou ba yo on ti abòne sou chanèl Twoup Frechè Lakay. Yo gon bèl mini seri sou li ki rele L'innocence d'engagement. Alò, m konnen nou pa mechan menm jan ake lòt yo, n ap pase al gade bèl mini seri sa ki rele L'innocence d'engagement. M konnen nou pa mechan, nou gon ti devwa pou nou fè pou nou ede jèn yo. N ap regade yo, n ap bay on ti like, n ap bay on ti kòmantè. Voye ti fanmi, kòkòday, zanmitay, makrèl nou al gade, al abòne, fè yo ede yo pataje ti pwojè a pou yo ka jwenn yon ti mayi pou yo mete anba tè a. M konnen nou pa mechan, m pale ake nou, n ap tande wen. N a demande mèsi wen. L'innocence d'engagement. Chak mèkredi, chak samdi, sou chanèl YouTube, Tout Fouche Lakay la, Facebook, chak jedi, chak dimanch, abòne, pataje, like, ou p ap regrèt. My nigga, yo, monchè, anvi ande, mwen di yo sa. Ou pa moun yo pa konnen. Ou pa konnen te ou non. Ou pa kèt fake chòvik nan lari a. Men se chòvik, monchè, chòvik. Oh, pa fè sa. Lè ou la fason, se chòvik. Pa konn gen de chòvik. Gon pil fake chòvik nan lari a. Menm, menm. Alò ke. Bon, m gade vye mwen. Gon pakèt fake chòvik. Pou moun yo kwè e chòvik, bay chòvik la. Non, yo aprè, jodi a, e chòvik, bon, nou Dubai. Nou Dubai, boy. Ou kwè tèt mwen. M pa konsa l ye, ou konn sa m ap di w la. Chòvik Manego, se gang ou yo pa gen gina. Chè an vyann. Alò, se tout fouchè lakay wòt ki rive nan bendo My Niggas. Pa bliye, pa bliye abòne avèk tout frechè lakay. Sa vle di l ap pote bèl fwi. Gade dedenn. Pa gen deba. Ok, my niggas. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pase di nou ke Tout Frechè Lakay gen yon pwojeksyon l ap fè dimanch 28 novanm 2021 a 4 è. Kat yo deja disponib. Pou plis enfòmasyon rele m sou 33 58 51 84. Mèsi! Bye! Bonswa tout moun, jodi a la m pase pou m envite nou nan yon pwojeksyon ke Twoup Frechè Lakay ap fè nan Podium des Jeunes nan dimanch k ap 28 novanm a konte de 4 è. Pa bliye rele nan 42 79 87 78 ak sèlman 100 goud pou retire kat pa w la. Nou espere e n ap tann tout moun tou pou vin enjoy nou, vin defoule nou, vin anbyanse nou. Merci beaucoup. Bonjour ou bonswa guys kòman nou ye se actrice paw la Fayou nap pwofite diw al abòne avèk chanèl twoup frechè lakay la like kòmante pataje voye zanmiw fanmiw fèl nou gen yon gwo bout tonton feyton kap woule sou chanèl la ki se tolerans e twoup frechè lakay gen yon pwogram ke lap òganize nan vil Gonayiv nan jou ki se 28 novanm 2021 an nan podium des jeunes. Deja nou konte sou prezans ou san ou pwogram nan pap posib. Deja byenveni.